Avanyè, pandan mwen te gen yon ti tan lib, epi m t ap fè kèlke ti rechèch sou entènèt konsa, pi mwen tonbe sou yon imaj ki frape m. Pi lè mwen wè imaj lan, mwen di, kèt, mwen ta renmen konnen plis de imaj sa. Mwen wè se yon ekip rad, yon ekip, se tankou m ta di w, se yon ekip rad sou chèz, men pa gen moun. Rad yo, yo byen ranje yo, yo chita, men yo pa gen moun sou yo. Se nan yon legliz, mwen di sa sanble avèk yon legliz, pi m ap gade, gade. Nan fè rechèch, fè rechèch, mwen vin tonbe sou enstalasyon sa, li rele 150 Invisible People, Invisible People Installation in a Church. Donk sa vle di 150 moun envizib ke yo enstale nan yon legliz. N ap gade, yo di se 150, mwen pa wè ke sa bay 150, mwen pa konte. Donk se 150. Mwen twouve li te trè bèl, sitou wòb yo, epi m wè yo sanble avèk kilti nou. Sa te pouse lespri m plis pou m al chèche konnen ki bò bagay sa ye. Pi lè ke m ap chèche, fè rechèch, fè rechèch, mwen tonbe, mwen wè se yon bann atis kiben ki rele, ki reyini, ki sou non Los Carpinteros, ki fonde La Avàn an 1992. Donk, moun sa yo, kisa yo fè? Se tankou yo gen galri dar, yo ekspoze. Se 3 Kiben ki mete ansanm, ki fè ekspozisyon an. Donk, yo konn al patisipe tou nan lòt festival dar, tout sa ki gen. M pa konnen si nou konnen Art Basel. Art Basel se yon festival dar ki pase, yo konn fè l Miami, Hong Kong, an Swis, nan yon pakèt peyi kote yo ekspoze des œuvres d'art pou moun kapab vin wè e ke si w enterese ou kapab achte, des galeries d'œuvres d'art. Donk la nou wè, sa se Miami ke l te fèt, m ap ouvri l pou nou si n kapab wè plis. Tout moun ki renmen art, nou wè yo, gen de gwo atis, gen Alicia Keys, yon pakèt gwo atis konn la, y ap pèfòme, yo vini, vin achte bèl tablo pou kay yo. Men, nou konnen art, se kisa, poukisa moun yo panse a fè sa? M mande poukisa yo panse a montre koleksyon sa a, moun yo ki chita, èske se paske moun yo pa ale legliz, èske pou yo pran 150 moun, men nou konnen art. Art se yon bagay ke ki varye, se yon bagay kòmsi ke w ap eksprime ide imajinativ. Donk, tout atis, pent ou kèlkeswa fòm datis lan, ki fè de tablo, yo toujou gon bagay ke y ap eksprime. Nou menm, vi ke nou pa konprann, nou pa etidye art, nou gen dwa pa konnen, nou konn wè de tablo, nou di, kisa bagay sa ye la, kisa l reprezante, men se atis lan ki toujou la pou l vin di w kisa ke li reprezante. Mwen te ale al gade des œuvres d'art. Mwen, m renmen art anpil. E à mes heures libres, kan mwen p ap fè anyen, m al nan mize, m al gade, se pa sèlman manje diri a pwa, e gade zen sou Facebook, gade. Nou wè kalite vrèman bèl œuvre d'art, sa se sou Pinterest ke mwen ye la. M ap gade art lan, nou wè se yon bagay kòmsi atis yo ap eseye eksprime, imajine, jan mwen di w la, ke se swa l'art, peinture, sculpture, architecture, tout ou wè ke yo vrèman, mwen menm sitou art ki m wè ki dwòl yo, mwen plis enterese avè yo. Art ki pòte m a reflechi pou m konnen kisa bagay sa ye. Tankou sa m ap gade la, si m klike sou li, m wè se yon ekip rad. Epi, m pral wè kisa blogè a di sou li. Ok, mwen bloke l. Donk, kisa l di sou li? M ap ouvri l pou nou kapab gade ansanm. Li rele The Mask of Christian Boltanski. Nou wè se yon ekip rad. Kisa yo t ap eseye eksprime pa la? Se nan yon pak ke yo fè ekspozisyon sa pou yo montre tout sòt de rad. M ap li ansanm avèk nou ke m ap eseye konprann kisa yo vle eksprime. Donk petèt m ava al gade l toutalè. Nou menm tou, si nou vle, nou ka toujou al gade l. Li rele, se sou yon sit ki rele L'Érudit, yon vlog. E tit lan rele The Mask of Christian Boltanski. M ap retounen, eskize m, mwen yon ti jan gripe. M ap retounen sou lòt yo, paske nou menm, nou toujou panse a se fè de mask, fè de tablo, la nature. Bon, nou konn wè nan peyi nou Ayiti, yo konn fè bèl sculpture en fer forgé, bèl bagay an metal. Ke gade non penso kisa yon moun li fè. Pou m di nou kijan art lan vrèman, vrèman bèl, ke se swa, gade, nou menm nou kapab di ki tab sa, sa moun nan ap eseye montre. Moun nan li konnen sa l ap eseye montre. Kòm mwen di w, atis se tout bagay ki imajinè ke y ap eseye eksprime. E lè yon atis li fokis, gade sa. Sa la, ban m ouvri l pou m wè avèk kisa. Se yon ekip blad yo fè yon wòb. Li vrèman bèl. Nou konn wè tou, yon lè m te wè avèk papye, papye ijenik, yo te fè yon bèl wòb. Gade, n ap gade yo youn pa youn. Vrèman, vrèman enteresan. Men genyen ki tèlman dwòl tou ke mwen di, men vi ke mwen respekte atis lan, m pa konn kisa ke li vle pwouve ou demontre, m pa kab di sa sa ye la. Mwen respekte imajinasyon, panse moun nan. Donk, men genyen ki toujou pi bèl pase lòt. Bon, sa depann de gou tou. Yo pa diskite, gade la. Se kòmsi se yon moun atravè. Gade sa, se tankou yon imaj 3D, yon art, ke yon moun fè yon foto, ou wè se yon mur epi gen yon dam. Vrèman, vrèman, art se yon bèl bagay. Mwen envite nou, lè nou pa gen anyen ke nou p ap fè, pran famiy nou, ale nan mize, lè gen de festival nan kote n ap viv lan, nan kominote, ankouraje yo al gade, menm si se pa ayisyen, dèfwa se bagay karayibeyen, patisipe nan yo, menm si se lòt nasyon, menm si yo pa karayibeyen, fò nou kapab enterese a tout lòt sòt de kilti. Mwen vrèman m ap retounen ankò sou enstalasyon 150 pèsòn envizib la ki vrèman bèl. M ap gade kostim yo, abiman yo, se vrèman tipikman reflete estil karayibeyen ki nou konnen Kiba fè pati de Karayib la, nou gen de ti bagay an komen avèk Ayiti, nou wè gade wòb yo, se wòb ke moun ayisyen nan peyi nou ap mete. Li vrèman, vrèman bèl. Pou yon atis panse, rete konsa, li imajine, li fè yon bèl ekspozisyon konsa nan yon legliz. Èske se pou eksprime? M t al eseye chèche plis, men m wè yo te gen yon website, askilparè li fème, pi gen yonn nan atis yo, kòm mwen di w se yon koleksyon, se plizyè atis ki te mete ansanm, gen yonn ki kite, pi yo pa, siman ou konnen, se estil, yo pa antann yo ankò, nou pa konnen sa k te pase, ki fè yo pa kontinye ap bay de bèl ekspozisyon. An nou fon ti gade avan ke mwen ale ankò. Vrèman, ekspozisyon an vrèman, vrèman, vrèman bèl, de toutes les couleurs, ke gason, fi, wòb an koton, saten, vrèman, vrèman, li vrèman bèl. Mwen mande nou pou sa, nou wè sa se non legliz, sa se labib, se lotèl la, e ke tout moun envizib sa yo chita vini vin legliz e vin fè, yo vin fè ekspozisyon an. Vrèman, mwen wè li vrèman bèl. Mwen di nou konsa, lè dèfwa nou p ap fè anyen, kòm mwen di nou, art se yon trè bèl bagay. Toujou ale, al vizite, al chèche konnen plis, pote kiryozite nou sou bon bagay. Donk, sur ce, m ap fème, m ap gade, depi m twouve kalite bèl ti bagay sou entènèt la, m ap vin demilstifye l avè n, n ap vin kòmante l ansanm pou nou kapab wè se pa sèlman zen ki enterese nou, menm si non E YouTube nou se Zen Pete nan Chou Black. Men nou kapab toujou wè e debat lòt sijè, gade bèl bagay. Mwen envite moun ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, chanèl YouTube la, pa ezite klike sou abòne pou nou ka jwenn plis detay, plis bon bagay ankò.